Nou oblije voye nou ale, nou ka jis ale. Nou ka jis ale paske nou pa travay. Ouvè, sekirite ouvè pou yo, sekirite ouvè pou yo. Non, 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 nou oblije ale, bon, kòman m ouvri la? Bon, yo voye boule, non, non, non. Jij la fèmen. Jij la, jij la, Albert, René, ki toujou mete nou deyò. Men pastè, moun yo pa dakò ale non la. Non men gade byen, imajine w ke pandan w ap kreye travay nan peyi, nèg yo ap prepare pou yo boule w, pou yo fè tout bagay. Men nimewo vòlè yo, men nimewo yo, men nimewo mesye yo, men nimewo mesye yo, men nimewo yo, men nimewo yo, rele yo, men nimewo yo, men nimewo telefòn yo, men nimewo telefòn yo. Men pastè mande nou pou nou ale wi. Non, nou pa prale, nou pa prale. Li ki di w ke fò l fèmen KPK wi fò yo boule l. Kisa w bay mama? Mama vin la. M bay mama diri pou l manje ak tout fanm li yo. Ou konprann sa m di w la? Lè li fin manje diri a, li di pas diri a bon kilè pou m tounen ankò. M di mwen sa achte mache diri a nan men peyizan yo. M pa konn se paske m pa t ba misye diri yon dezyèm fwa ki fè ke misye some m 60 milyon de goud. Ansyen depite PHTK Tèt Kale men li, Elisma Florvil. KPK pa gen anyen pou wè avèk aksidan k pase. Èske konn vin nan izin nan? Wi misye vin la vin dèyè diri m ba misye diri pou l manje ak tout madanm li yo wi. Madanm li yo. Anpil fanm nèg yo genyen wi. E nèg yo pa janm gade nèg yo se sou fritilite sou mò yo manje sou aksidan yo manje se enjistis wi. Ke CSPJ pran responsablite l pou l vin revize tout dosye jistis ke nèg sa yo ap rann jij Reno kòm jij titilè an tèm de ke Elisma Florvil avèk nèg sa yo se de fonde pouvwa ki fè 15 an nan klas ki pa pase epi ke ki pran jistis la ki mete l tèt anba Wanament pou yo fè sa yo vle ladan l. Èske nou byen konprann sa k gen la? Èske nou byen konprann li? M pral di nou, m pral eksplike nou bagay byen. Sa k gen la, li anpil. Nou tande pastè Moïse ap di moun yo yo mèt ale. Men pastè Moïse se pa deyò li mete moun yo. Men pastè Moïse pa dwe yon moun yon goud menm. Yon goud li pa dwe yon moun. Li pa dwe yon moun yon goud. E moun yo pa dwe pastè Moïse tou. Men pwoblèm ki gen an pwoblèm nan anpil. Pwoblèm nan vrèman, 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 vrèman anpil. Timoun pwoblèm nan vrèman anpil. Ki se ki sa l ye? Se yon gwoup malveyan ki met tèt ansanm tankou pou yo di yo pral boule izin diri KPK. Izin diri KPK se yon izin ki bay plis ke 400, 500, 600 moun travay. Sèl anndan izin nan sèlman gen 80 moun k ap travay. Men deyò nan jaden yo, ka gen yon 400 ou 500 moun konsa k ap travay deyò nan jaden yo. Men pastè Moïse bay tout moun sa yo travay. Ou menm ki pa chache anyen pou fè, ou rete ou di w ap boule izin diri KPK. Èske w panse sa pral fè tout popilasyon moun sa yo plezi? Non. Ou menm si w gen grenn nan bounda w, al fè sa pou wè. Al boule izin diri KPK pou wè. Se pa se pa pastè Moïse ki pral voye moun boule w. E pa pastè Moïse ki pral voye moun touye w. Se moun k ap travay anndan izin nan paske w koupe bout pen yo, ou koupe bout bannann nan bouch yo, ou fè yo pa ka jwenn li ankò. Paske, yon grenn moun k ap travay anndan izin nan gen 4, 5, 6, 7, 8 moun sou kont li lakay li. Pandan moun ap travay avèk pastè Moïse, pastè Moïse tou vann li diri kredi pou lè l genyen, pou lè l fin vann pou l peye. Avantaj moun nan genyen ankò, ti kòb li travay la, pastè Moïse pa touche l pou diri a. Li tann moun nan fin vann diri a, pote kòb li ba li. Apre sa pou l rebay moun nan ankò. Ou menm, kòm gwo vòlè, ou di ou pral boule izin KPK. W ap gize sa nan bouwèt ou? Zanmi w pap gize sa nan bouwèt ou non. Humm. Anvan m al pi lwen non pa m se Pierre Ailé. Si ou nouvo sou chèn sa, abòne ansanm avè nou. Kite grenn like la pou nou. Kite grenn kòmantè sa pou nou. L ap itil nou anpil. E ou menm k ap mache fè fo sak diri KPK. Zanmi m yo, men kijan diri KPK prezante. Diri KPK prezante konsa. Si w ap achte yon diri KPK, li pa prezante konsa, ou poko gen diri KPK. Paske pa gen, nou pa gen yon sak diri KPK ki gen jòn ladan l. Ou menm ti vòlè k ap fè fo diri KPK, zanmi m, diri KPK pa w la gen wòch, w ap fè dan moun yo, w ap rache dan moun yo. Nou pa reskonsab. Si w pa achte sak diri KPK ki fèt konsa, nou pa reskonsab. Timoun, ban m di nou. Bagay yo vrèman anpil. Yon gwoup ti vòlè, yon gwoup nèg ki te depite deja, yon 4, 5, 6 ti vòlè mete tèt ansanm pou yo di yo pral boule izin KPK, diri KPK. Mezanmi pa gen zen sa nan men nou. Zanmi m yo, bon m fè n tande moun yo nan yon lòt fwa ankò pandan yo t ap manifeste. Apre sa, pran ti chèz bwa nou, m pral eksplike nou kisa bagay la ye ki fè bann ti vòlè sa yo bezyen touye pastè Moïse, yo bezyen boule diri KPK. Zen an twòp nan men yo. Ann tande moun yo pou n wè. Kote pou ti jèn yo travay? Lage nou pou nou kenbe zam nan peyi. Deyò la. Kòman nou konprann reyaksyon sa ki pase la? Nou tande yon rimè sou pretèks yo fèmen izin nan. Kisa nou pral fè kounya la? Enben donk izin nan pa ka fèmen, paske se yon aksidan ki fèt, se yon bagay ki vin pase, men e machin nan e pa pou izin nan ye, se yon pwoblèm ki vin pase, yo pral jere pwoblèm nan paske èske lè yo kanpe izin nan la kòman yo lage nou, ni mama ni lòt ki di nou sa ke pou fèm pou yo fèmen izin nan, izin nan pa ka fèmen, paske pou dat nèg sa yo depite, pa gen travay nan peyi a yo tout ap goumen pou tèt pa yo, pa gen travay, èske lè yo vin fèmen izin nan kote yo lage nou kote pou nou peye sòl, Ki kote pou nou viv? Men Sendomeng, Sendomeng pa gen travay, y ap voye Ayisyen vini. Men la kounya, si ke izin nan la kounya, gen travay chak samdi moun ap touche ti kòb, ap touche sòl. Men lekòl deja ouvè pou nou peye lekòl. Lè ke kounya yo vin fèmen izin nan la kounya, kote yo lage nou kounya? Yo tout ap prale dèyè. Men kounya wè pastè Moïse vle bat y ap mete travay pou nou pou nou jwenn pou nou travay pou nou ede timoun yo avanse. Kounya lè yo vin fèmen izin nan la kòman y ap lage nou? Èske depite m ap tout moun yo ki kanpe sou dosye ameriken, èske yo menm, èske yo menm y ap ban nou kòb pou nou peye lekòl? Èske y ap ban nou kòb pou nou fè komès? Izin nan pa ka fèmen. Izin nan pa ka fèmen. Nou gen konbyen tan n ap travay ann Bon, nou gen omwen de yon dezan, twazan, sa ki gen dezan, sa ki gen twazan k ap travay ak pastè Moïse, paske tout moun konnen e sa se yon bagay de malfektè k ap fèt, paske izin nan pa gen pou wè ansanm avèk aksidan, aksidan ka fèt nenpòt kote, e pa pastè a ki te voye moun yo frape nan machin nan. Malerèzman, gade kòman nou tout kanpe la, nou te konn al pran imilyasyon Sendomeng, nou pa ale ankò paske nou jwenn sa n ap fè nan peyi nou, menm si jan sa ka ye. Men nou, pou nou kapab bat ak timoun nou, ak fanmi nou. Men malfektè sa yo pa dakò bagay sa yo, se pou sa yo gen. Men yo mande pou fèmen izin nan, men kisa n ap di kòm anplwaye? Izin nan pa ka fèmen, si izin nan fèmen, se paske yo konnen e pou n al pran plis imilyasyon, al mouri Sendomeng, se paske nou konnen kòman lidè Ayiti yo ye, yo pa vle. Jij Mama se yon moun kòmsi se konsa l ye menm, paske li fè konbyen tan depite, jij Wanament, li pa regle anyen, menm yon tou li pa bouche Wanament. Kounye a li gen milya de sa pastè Moïse ap fè a, men pastè Moïse, li se pou tout moun l ap travay, e pa pou tèt li a, e l ap travay pou tout moun, tout moun, men tou kwè nou tout kanpe la, se skwè mwen ki ban nou manje, ki ban nou bwè, pou sa avè n ap travay, se li ki fè nou tout viv ak madanm nou, mete timoun nou lekòl, fè tout bagay, men kounye a si w wè yo vin kanpe, sètadi yo kanpe izin nan la, pou nou mèt nou, nou di, nou fini paske nou pa gen kote pou n al ankò, paske nèg sa yo p ap regle anyen pou nou frè. Kòman sa ye frè pa nou? Bon, e nou kapab di, e nou wè ke mesye yo pa gen lòt anyen, se yon lanbisyon, yo pa renmen lè moun ap avanse. Imajine w, si yon aksidan fèt. Paske se la nou fè kòb lekòl a timoun yo, se la nou fè komès, se la nou chak samdi n ap touche kòb an nou la. Menski nou pa gen kòb, pastè ap prete nou lajan pou nou peye lekòl a timoun yo. Li vann nou diri kredi pou nou mete lakay timoun yo pou timoun yo manje. Izin nan pa ka fèmen. Lè li fèmen, moun yo ki kanpe ki anfas a pastè Moïse la, èske yo pral ban nou kòb pou jere, pou yo ba timoun yo kòb pou yo al lekòl? Èske y ap ban nou, y ap ban nou komès? Èske y ap ban nou tout sa nou bezwen? Chak samdi n ap peye sòl an nou, chak samdi n ap peye 500 dola pou nou chak samdi. Izin nan pa ka kanpe. KPK pa ka kanpe pou se pou l avanse. Paske se la nou manje, se la pastè Moïse prete nou. Menm lè nou pa touche kòb la, men pastè Moïse prete nou. Izin nan pa ka kanpe. Se pou izin nan avanse paske se la nou peye sòl, se la nou ba pitit nou manje. E men lekòl la pa ouvè, se la nou chèche lavi. Sa pa ka fèt. Ann kontinye, ann kontinye. Ki jan sa ye? Wi, se sa m di wi. E pou legliz, e se pou izin nan avanse. Sa k fè m di fò. Medam nou pa bezwen yo tounen dèyè. A vle di se pou nou pare, se pou nou izin nan ye. E ladann nou chèche kòb. On moun ki ap tire kò, y a vle di ou pap avanse nan izin nan. Si se nan izin nan w ap avanse, nou wè se sèl pastè Moïse ki mete yon bagay nan Ayiti. Oh mezanmi! Men, men pou ki Ki kote, ki kote nou lage nou si izin nan kanpe? Avanse ladan? Hein? Vòlè, Izo pa vòlè. E pa sèl Izo k vòlè, e pa sèl Lanmò 100 jou, e pa sèl Jeff Kanaran, e pa sèl Vitelòm, e pa sèl Barbecue. Tout nèg yo vòlè, nèg sa yo pi vòlè. Nèg sa yo Wi, wi, wi. E pa Jij Mama, Jij Mama, e pa sèl Izo k vòlè. Jij Mama yo pi mal, mesye sa yo pi mal pase Izo, ni Izolan, ni Lanmò 100 jou, ni Jeff Kanaran, ni Vitelòm, ni Barbecue, nèg sa yo se yo k vòlè pase, e pa sèl nèg sa yo ki vòlè, nèg la pa sa yo pi vòlè pase nèg sa yo pase, y ap yo ta mande pastè Moïse 60 milyon de goud, fò y konnen si nan kokayin oubyen si nan gang li ta ap fè lajan. Se nèg sa yo k ka jwenn lajan sa yo, se yo gen nan konesans avèk gang. Konbyen kòb yo mande pastè a la? 60 milyon yo mande, milyon goud yo mande l. Kote li ka jwenn kòb sa? Kidnape moun, kote li pral jwenn goud la? Pastè a pa ka, men pastè a pa nan dwòg, li pa nan dwòg, li pa nan, li pa kidnape moun. Nou oblije voye nou ale, nou ka jis ale, nou ka jis ale paske ke nou pa travay. Ouvè, sekirite ouvè pou yo, sekirite ouvè pou yo. Non, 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 nou oblije ale, bon, kòman m pral la? Bon, yo voye boule, non, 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 non. Jij Mama, jij Mama, Albert, René, ki toujou mete nou deyò. Men pastè, moun yo pa dakò ale non la. Non men gade byen, imajine w ke pandan w ap fè travay nan peyi, nèg yo ap prepare pou yo boule w, pou yo fè tout bagay. Men nimewo vòlè yo, men nimewo, men nimewo mesye yo, men nimewo mesye yo, men nimewo, men nimewo yo, rele yo, men nimewo, men nimewo telefòn yo, men nimewo telefòn yo. Men pastè mande nou pou nou ale wi. Non, nou pa prale, nou pa prale. Se travay bay timoun yo manje. Nou pa prale. Li pa pou kote pou fè travay, pou fè pou peyi a, pou yo vini fèmen. Li pa janm pran depatman an. Kounye a li vin chita Wanament pou l ap ransonnen moun. Se sa l fè. Ransonnen moun se sa l fè. Kouche madanm moun. Gen 5 madanm nan vil la. Mwen mande ke tout moun ki pral kòmante bay nimewo madanm mama. Madanm nèg yo pou yo rele yo. Paske nèg sa yo se vagabon yo ye k ap kraze peyi a. Yo pa vle peyi a avanse e yo vle tiye tout moun ki vle fè bagay nan peyi a. Se men nimewo yo, rele yo. Rele yo lannwit tankou lajounen. Lannwit tankou lajounen rele yo. Lannwit tankou lajounen rele yo bat tanbou nan dèyè yo. Bat tenèb nan dèyè yo. Rele yo. Rele yo. Sè sa yo bay Pòtoprens. Wanament pa gen plas pou moun sa yo. Pòtoprens pou y ale. Se la nou ka vini nan izin nan la. Depi nou vini la nou mande travay. Pastè ban nou travay. Nou pa prale kote fò nou gen marenn ak parenn. Anmwey isi pou nou wè kisa leta pral fè menm. Paske nou pa gen lajan pou nou peye. Nou prè pou nou kouche la. Pou nou ale paske yo mande nou lajan. Nou pa prale. Nou pa prale. Vòlè a pa vin mete nou deyò. Nou pa prale. Vòlè aksidan fèt nan lari a. Vòlè aksidan fèt nan lari a. Se yon pwoblèm li ye. Yon pèsekisyon li ye. Se vòlè aksidan fèt nan lari a. Epi se bò izin nan ka fèmen. Nou pa pare pou lekòl la, se la pou nou chache lavi pou lajan lekòl la. Chak samdi bò yo veye nou pa ban nou. Chak samdi, chak samdi, chak samdi, chak samdi, chak samdi, e chak samdi, n ap peye sòl pou nou pitit nou yo pou yo lekòl. Mare yo, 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 mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare yo, mare yo. Mare yo, mare vòlè yo pou mwen. Sa pa pase jamè, sa pa pase jamè. Vòlè Wanament yo, jije yo. Vòlè, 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 mama. Ki gen zam, lò vin fèmen izin nan, fò yo lage nou. Lage nou pou nèg ki gen zam, izin nan pa kanpe. Izin nan pa fèmen. On pakèt ti jèn nou. Izin nan pa fèmen. Izin nan pa fèmen. Pastè Moïse pa moutre moun kenbe zam, li moutre moun travay. Vòlè sa yo se vòlè, yo moutre moun kenbe zam, yo pa moutre moun travay. Se vòlè yo konn vòlè, yo konn fè vòlè. KBK pap fèmen. Vòlè sa yo se zam yo moutre moun kenbe, yo pa moutre moun kòman travay. Vòlè sa yo. KBK ouvè! KBK pa ka fèmen! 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 Fòk KBK pa ka fèmen! Fòk KBK ouvè! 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 Kote pou ti jèn yo travay? Yo lage nou pou nou kenbe zam nan peyi.